salye tout Ayisyen m yo nan lemonn antye. Nou sonje non sa ankò, se Nibelson Dorleus. Jodi an la, nou vini nan New York City, devan Nasyonzini, pou nou vin rele jistis pou prezidan nou an, Jovenel Moïse. Nou la depi granm bonè maten. M ka di m rive la, li te ka 7 è di maten. 6 è edmi, 7 è di maten. So, objektif nou jodi an la, se pou nou rele jistis pou prezidan pa m lan, Jovenel Moïse. N ap rele, n ap fè vwa nou byen fò, n ap pataje tout imaj sa yo avè nou pou nou mande ankò jistis avèk tout evènman sa yo k ap pase nan Texas jodi an la. Nou wè sa k ap pase yo avèk konpatriyòt nou yo, kijan y ap pran anpil imilyasyon. Anpil moun sou Facebook ap fè yon seri de kòmantè, ap eseye konpare sa k ap pase avèk Afganistan ant migran ayisyen yo. Mwen, repons mwen genyen pou sa se trè senp. Moun Afganistan yo, Ameriken yo aksepte pran yo jan y ap resevwa yo an, moun sa yo, yo rele yo refijye. Ok? Ayisyen sa yo k ap soti nan peyi Chili avèk Brezil pou yo antre Etazini an, moun sa yo, yo rele yo migrant, ki se migran. Se de bagay ki diferan nèt. Ou pa ka konpare sitiyasyon sa yo, ou pa ka konpare yo, paske lè w byen panse, Ameriken an dirèkteman lakòz mizè Afganistan yo, Afgan yo. Se yo menm menm, paske yo al nan lagè avèk moun yo san atann, yo fè 20 tan ap goumen nan peyi sa. Menm lè m konnen Ameriken yo gen anpil bagay pou l wè avèk mizè Ayisyen yo tou, men li pa dirèkteman, li endirèkteman. Li gen pou l wè avèk politichyen nou genyen nan peyi Dayiti. Tyoul, restavèk sa yo, tout fo nèg ki gen foli pouvwa sa yo, li gen pou l wè avèk nèg sa yo ki fè li endirèkteman jan yo sèvi avè nou an. So nou pa ka confuse de bagay yo. Afgan yo se refijye yo ye. Ayisyen k ap soti Brezil, k ap soti Chili yo, se migran. Jan m di nou an, de bagay diferan, nou pa ka konpare de moun sa yo. So, ankò nou la, nou vin rele jistis pou prezidan nou an, n ap fè vwa nou byen fò. E m pral pataje avè nou anpil imaj de sa k ap pase pou tout jounen an la. Mwen gentan panse ke jounen an pral long. M ka di m se youn nan premye moun ki la yo, paske m poko janm wè okenn lòt moun ki vin la ki pou rele jistis pou prezidan nou an. M gentan pran yon seri de imaj ke m ale dirèkteman devan Nasyonzini an, ke m gen pou m pataje avè nou. Men sekirite an vrèman tight. So, yo pa vrèman vle moun asanble devan building Nasyonzini an. So, yo mete nou lwen. So, m ap fè videyo sa kote pwotès lan pral fè an, men m te gentan fè yon jan kanmenm, paske jan m di nou, m vin la byen bonè pou m pran enpe de imaj de egzakteman preparasyon y ap fè pou mòd de sekirite yo vle bay tout moun yo. So, pou kounye an la, ret tann, ret branche, n ap vini trè byento avèk plizyè dè imaj. Fòk mwen montre nou sa, yo pare, NYPD la, tout moun la pou pwotès sa k ap fèt la. Yo just vle montre nou pati sa. Se kòmsi yo pare pou tout moun ki vin pwoteste jodi an tou. So, yo just vle montre nou, ba nou yon ide de tout preparasyon. Turn left onto First Avenue, then United Nations Plaza, then slight right to stay on First Avenue. pa konn egzakteman kote moun yo ap òganize yo pou yo vini, men mwen menm m la bonè bonè. M kwè ke m se youn nan premye moun ki la, ki pou vini rele anmwey jistis pou prezidan nou an, Jovenel Moïse, ak tout lòt moun k ap, m pa konn kijan pou m eksplike sa, men k ap sibi anba mechan yo, pati toupatou nan lemonn. Ok. Se youn nan premye moun ki la jodi an, 22 septanm 2021. Se youn nan premye moun ki la jodi an. Sa e United Nation Building lan. Take the next right to stay on First Avenue, United Nations Plaza. Pa konn kiyès ki pral vini aprè m. Men mwen menm mwen la. M just vle montre nou. M rive la l te 6 è edmi nan maten. Kounye an la l gen dwa nan 7 è yo konsa. Men mwen menm mwen la. Yo pare pou pwotès la. Polis toupatou. Jis vle nou konnen sa. Polis toupatou. Yo prepare. How you doing? Turn left. Morning. Huh? 45th Street. I can't go through there? 600 feet, turn left onto 2nd Avenue. I can't go down this way? All right, thank. Bon, kounye a la, mesye dam, nou devan building federal Repiblik de Nigeria. N ap tann Ayisyen yo vin asanble yo pou nou, jan m di nou an, pou nou rele jistis pou prezidan nou an. Se pou sa nou vin la jodi an. So, pasyamman, n ap tann. M vle montre nou ke n ap goumen pou prezidan nou an, men nou p ap give up. N ap fè tout sa n kapab pou nou kenbe vwa nou byen fò, pou nou kenbe non prezidan nou an an vi pou tout tan dè tan. E sa m te vle di pou kounye a la, m ap ret tann lòt konpatriyòt. Mesye dam, jan nou ap gade an la, se tout moun k ap mande jistis pou tout konpatriyòt yo nan tout peyi an. Se kòmsi lemonn fucked up, man. Pa gon kote w pase nan bagay Nasyonzini sa pou moun p ap rele jistis pou tout peyi yo, pou tout konpatriyòt yo ke k ap jwenn enjistis. Tankou moun nan Sri Lanka yo, ban m sa pou m montre nou. Ok. Nigerian yo la, Hondurans yo la, m ap montre nou tout sa ke y ap pataje avè m. E yo konnen sa k rive prezidan Jovenel Moïse tou, paske m pale un peu, men an anglè, so m pa ka vrèman montre nou sa yo t ap di yo de Jovenel Moïse, jan bagay la afekte yo tou, jan kè yo fè yo mal pou sa k ap pase an Ayiti yo, espesyalman asasina prezidan nou an, Jovenel Moïse. So, fò nou reflechi, men, kwè tout sa k ap pase nan Del Rio, Texas yo, se egzanp de vye politichyen sa yo nou toujou ap mete sou pouvwa sa yo. Fò nou aprann chase nèg sa yo, men. Retire yo sou moun. Paske yo ki fè nou ap soufri pou jiska prezan. On bann house niggers, jan m toujou di nou yo ye an. On bann esklav mantal. Yo pa wè pi lwen ke pwent nen yo. Ok, so, se mesaj sa yo m vle pataje avè nou, pou nou wè vrèman sa k ap pase nan lemonn antye. Waw! Bagay la pa dous, men. Ranje peyi nou, met tèt nou ansanm, fè peyi an vivab pou tout konpatriyòt nou, pou tout moun k ap viv nan peyi sa. Jistis pou lemonn antye, jistis pou prezidan nou an, Jovenel Moïse. E sa l ap rele la, toupatou, se sa tout moun ap rele, jistis. Mond lan fucked up, mezanmi. Ayisyen, pran san nou, pran konsyans, antre nan kè nou, men. E imen nou ye, nou tout gen kè. Antre ladan li, chanje mòd de panse nou, mòd de mantalite nou. Si nou tande dèyè m lan, se Nayjeryen yo la kounye an la k ap kriye. Nou sot pran Sri Lanka, Sri Lankan yo, gen plizyè lòt nasyon ankò ki la. M ap montre nou tout footage sa yo. Ok, paske mwen menm se Ayisyen, men m ta renmen wè peyi m nan chanje. E youn nan rezon k fè m vin la, pou m pataje mòd de imaj sa yo avèk nou. Pran konsyans mezanmi, met tèt nou ansanm, fè bagay yo yon lòt jan, chase vye dirijan sa yo nou genyen k ap dirije peyi sa pou tout tan sa yo ki p ap regle anyen nan peyi sa. Yo touye yon vizyonè ke nou tout te fè anpil, well, pa nou tout, men anpil nan nou te ka wè byen klè kisa yo t ap fè pou yo detwi karaktèman, pou jiske yo arive touye nonm lan fizikman. Nou, anpil nan nou te ka wè sa yo t ap fè an. So, kounye a la, e met tèt nou ansanm vrèman vre pou nou fè bagay yo yon lòt jan. Ok? N ap vini ankò a lòt plizyè imaj.